Sa li genyen 2 objektif. E premye objektif lan se pou make 4 mwa depi ke ajan USGPN te asasinen kamarad nou Gregory Saint Hilaire ki t ap goumen pou respè yon pwotokòl akò ki te siyen ant Ministè de Ledikasyon Nasyonal e Lekòl Nòmal Siperyè. Ebyen, pwotokòl akò sa a te egzije staj ak nominasyon. Gregory Saint Hilaire, ki te nan pwomosyon 2013-2017, ki te deja fin fè staj li, li t ap egzije lèt nominasyon n epi yo te asasine l. Ebyen, asasina sa a, li lye dirèkteman avèk rapò e pouvwa an plas la devlope avèk kesyon edikasyon. Si nou kapab analize yon minis tankou Agénor Cadet, ki depi 2017 poko janm nome yon pwomosyon Ekòl Nòmal Siperyè. Pandan ke l poko nome yon pwomosyon Ekòl Nòmal Siperyè, ki se inik enstitisyon k ap fòme pwofesè, inik enstitisyon Leta k ap fòme pwofesè, enben, Agénor Cadet di ak bouch li, li deja fè 14 800 nominasyon. E tandike l pa ka nome yon pwomosyon Ekòl Nòmal Siperyè ki pa menm egal a 160 diplome. Sa se yon premye eleman nan kad batay ke n ap mennen pou nou mande non sèlman jistis pou kamarad nou, e pou.